Lavrè vi se yon istwa ki vrèman tris. M ap mande w gade pwojè sa a depi nan kòmansman jiska lafen. Pa bliye abòne a chèn YouTube la pou w ka jwenn tout nouvo videyo nou yo. Ou te di m w ap ranje sa, jiska prezan li pa fèt. M te di w m ap ranje, m ap aranje sa men ou konnen sa mande tan. Ok paske m potko konn moun nan, se rapwoche m ap rapwoche m de li. Wi, m konprann, men m konnen w byen, m konnen lè w gen misyon nan men w fè yon bagay rapid epi jiska prezan. Pou byen di w, e aktyèlman la mwen renmen avèk Daphné. Wi, mwen renmen avè l. E talè a m te fèk avè l la, nou te al fè yon ti pwomnad. Ok. Pi gwo pwoblèm nan se ke depi m pa franchi limit yo te ban mwen an, kòmsi pale avèk LG, renmen avèk LG, menm dwa avèk yon ti bo m p ap genyen. Oh. Pa kite m ta rive pi lwen. Sa w di m la? Ah non, ah non, fòk bagay sa jere. M pa ka konprann pou m renmen avèk yon moun, pou menm bo m pa ka bo l. Sa vle di si w bo l, fòk ou bo avèk. Se pa sa k pwoblèm nan. Pou m bo l fò m gen aksè renmen avèk LG, si m pa renmen avèk LG m pa ka bo l. An! E konsa jenòm sa te ye la a? Li te gentan gen fanm ni, epi tou l al mete l tou piti devan Daphnée? M gen rezon m pa t vle wè l la. An! Hen! M pral montre l ki bwa m chofe. M pral gaye sou li jodi a. Ki. Non. Fè wi. Daphnée koze. Enben ok, ok. M ap jere sa o pli vit. Ok, m pwomèt ou sa. W ap ban m dele? Èske m ka ba w dele? Non, m p ap ka ba w dele. Men m pwomèt ou m ap jere sa o pli vit. Pa di manman w t ap tann la non. Non, se sou wout la m te ye, epi. Nan nivo w bèl lan la, m pa kwè m ap tann. M p ap okipe w, ou konnen fòk nou rele sou kò a. Ok, paske nou jèn, nou pa ka lage kò a konsa. Sa. Enben ok, m pwomèt ou m ap jere sa pou ou, ok? Podyab! Ou gen fanm nan epi w pa menm ka fon ti bo. Kounye a w ap trip avèk bagay serye, pa vre? Non, m p ap trip non, men m twouve sa li bizar. Se sa, m kontan pou ou. Li bizar. M ap jere sa pou ou, ok? M pwomèt ou sa. Dakò? Pa gen pwoblèm non. Enben ok, kote w ap fè? E pa desann ou t ap desann? Wi, m t ap desann. Enben ann desann non. Ann desann non, n a pale sou ou. Of all the money that e'er I spent, I spent it in good company. And of all the harm that e'er I've done, alas, it was to none but me. And all I've done for want of wit to memory I can't recall. So fill to me the parting glass. Good night and joy be with you all. If I had money enough to spend and leisure time to sit a while, Te lwen Jezi. There is a fair maid in this town. M pral pran lari a la. Bondye, voye yon bon pwochen sou wout mwen avan m jwenn bòs la. Her rosy cheeks and ruby lips. M pa gen apeti m manje vre. She holds my heart enthralled. Then fill to me the parting glass. Good Jezi papa. Ou pral pran lari a la. Wè sa w ka fè pou pitit ou. Di yon mo pou mwen. Yo! Yo! Byen mal. Bon, si tout fwa Bondye ou ta kite yo mete m deyò nan kay la, m ap tou kapab di se volonte w, paske se sèl fason ou kapab trase chimen pou mwen. Se fason sa tou ou ka fè yon bagay pou mwen. Se fason sa tou m kapab vin yon moun demen si Dye vle. Se yon lòt moun ki pou repouse w pou yon lòt moun ka wè w, pou chimen an kapab trase devan m. Antouka Bondye, m nan men w, m nan men w, m nan men w. M pral pran lari a la, pwoteje m, toujou chèche met bagay nan men m, jisteman pou m kapab viv. M renmen w papa. Mèsi anpil paske w tande m. Sa k pase menm? Ou anfòm? Bon, m poze, frè. So, se ou menm ki makouzin mwen an? Bon, m panse sa e m pa bezwen ba w plis esplikasyon. So, m pa ka nan bif avè w. Se ti kouzen m ou ye. Kouzin mwen an, m vle w jere l pou mwen. So, m pa vle w brize kè l. Paske m pa vle sa ditou. M renmen l. So, si w ka wè m rele w, se paske m wè l nan yon sitiyasyon k fè m vin kote w. So, tòg ret tòg deja, m di w sa deja. M son bad. Ay la gen pou mwen l ye. Baz, bon, m tande tout sa w di yo, so. M panse kè sa w genyen an pou ou pran pitye pou kouzin ou an jan ke ou pa vle moun fè l soufri a menn, fò w panse lòt moun lari yo tou gen kè sa menn. Bon ou pa gen sa pou di m, m jis ba w pwopozisyon pa m nan e ou m ap tann. So, kè m gen an se pou sa ka rive pou kouzin mwen an. An pasan, ban m di w. M gen yon pwopozisyon pou ou wi. Pwopozisyon kisa? So, sa w panse si w fè ekip avè m? Gen klèb foutbòl? So, se pa sa m ap di w. So, m di w si w vle fè ekip avè m. So, ou gen pou w reflechi, ou gen pou w di m wi ou non. Baz, m pa foutbolè men nou pa ka. So, se pa sa m di w, se pa sa m di w. M jis mande w pou w fè ekip avè m. Ou pa kapab, w ap di non, ou kapab, w ap di m oubyen w ap ban m, ou di w ap reflechi, se youn ladan yo. Eksplisit, paske m pa konprann sa w di m nan. Kòman w pa konprann? M pa konprann, ou di m ekip. So, m di w eksplisit pou m konprann sa w di a baz mwen. So, ou pa ta vle menm jan avè m? Nan ki sans? Jan m ap vire a. Bon, chak moun vire fason pa yo. E vre? So, enben m swete w reflechi. Ou konprann? Pa gen pwoblèm non baz. So, m panse tout sa m ap di yo, m di yo deja. Enben men, m lage. Ou mèt lage pase m ap bat m gen kontwòl game nan, ou konprann? Ok man. Yeah baby. So, wè la, m pa kab jwe a vi milyonè m la vre menn. So, m swete misye reponn mwen paske se misye ki pral pase kokayin nan pou mwen. Paske tout ti kwen yo gentan konnen m. So, m fè twòp bagay. So, wè la, m pral nan baz mwen la wi. Paske fò m al jere bagay yo wi. M pa kab jwe a vi milyonè m la vre non. Wè la, m pa pale twòp bagay non. M swete misye reponn mwen. M ka jere tout bagay menn. So, m kote m ta fè la menn. M pa konprann lari an menm non menn. Fè anba menn. Cheri, m te vrèman kontan. M manke bliye felisite w ankò pou bote w, pou fason w abiye. Se kòmsi ou tou gen art la nan ou, tout jan w ye ou bèl. Men sèlman sa cheri, malgre ou wè kè m kontan konsa men m poko fin alèz paske m santi relasyon an gen limit ladan l paske ou poko ka aksepte ansanm avèk kondisyon nou yo. Ou di m sa yon pakèt fwa deja. Mwen konn kondisyon yo deja. Men, youn nan kondisyon ke m ka pwomèt ou ke m si e m sèten ke m ka kenbe, se fidelite anvè ou menm. Wi cheri, m konprann sa. Men pa bliye, si LG te bò kote nou, nou t ap plis alèz. Ou pa panse sa? Mwen konprann. Men jan m di w lan, M pa ka sipase m de sa ke m panse m ka fè. Sa ke m panse m ka fè, sa ke m santi m ka fè, sa m gen kapasite pou m fè, se ret fidèl avè w. Wi cheri m konnen ret fidèl avè m se yon gwo bagay. Men e kondisyon nou yo, kijan w fè yo pase? Ou pa santi relasyon an manke yon bagay? Paske gen kèk bagay ou pa ka fè, nou jis ap pran plezi konsa. Èske se sa cheri? Si LG te bò kote m, m t ap santi m plis alèz. M te di w sa deja, m te di w m ap panse deja. But, m pa konnen, m pa wè sa m ka fè. Men cheri, panse w ap wè tout bagay. Paske m pa ta renmen LG ap soufri. Wi. Sètadi ke fòk ou jere sa mwen. Se urgent, paske se jodi an m ap bezwen l, jan m di w lan. Non, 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 non. Fò w fè yon fason pou jere sa mwen, cheri. Hey, bonswa. Talè, talè, talè. M ap rele w back paske m gen yon moun ki vin kote m la. Babe. Oh, really? Kòman w ye? M anfòm wi cheri, men dat ou mete m kanpe la ou pa janm rive. Bon, ou ka eskize m pou reta lan pase pandan m ap vini sou wout lan la m kwaze avèk kouzen w lan. Kouzen m nan? Ou pa bezwen etone non mesye. E pa sa w panse a, m kwaze a misye. Te vle mande m eskiz, ou konnen kouzen w lan awogan, gon fason l ap pale. Jis li pa vin di w eskiz la pèsonèlman kòmsi l di w eskize m bro. M te konprann li. Ok, men li pa di w anyen ki dwòl, anyen ki deranje w? Bon, m panse m t ap di w sa si ke misye te di m yon bagay ki, bon, te ka pa menm wè m la tou. Parapò sa misye ta pral di m te ka tou al lakay mwen. Apre sa kòman ye? Ah, pa twò byen paske ou konnen depi nou pa twò byen m pa alèz. Ou konn sa byen. Sa k pase? Men cheri, ou manke m bon, ou rete konsa ou just chanje, m pa konn rezon an, ou pa vle di m. Anfèt baby, bon, m kapab di w, ou ka eskize m tou pou konpòtman sa, konpòtman sa m te genyen an. E pa fòt mwen, paske nan moman an, m santi se sèl mwen menm ki te ka yon kote pou kò m pou m santi m t alèz. Men cheri, kisa k ap domine w konsa ojis? Wi, but kòm m pa wè l, m pa konnen, men m pa Wi cheri, l ap soufri. M pa kwè l ap soufri pou yon lanmou ki pa pou li. E se si renmen avè m se la l pral soufri pou kisa? Se pa yon lanmou ki pou li. E renmen avè l, m p ap vrèman ba l tan vre jan ke m ba w tan. M p ap vrèman alèz avè l vre jan ke m alèz avè w. M p ap kòmsi santi m nan pwoblèm avè l. Ou pa panse l ap soufri plis nan moman ke nou pral ansanm ke lè. Tande cheri, ou oblije ap viv nan relasyon an konsa, pandansetan gen kondisyon ou poko janm ka reyini. Ou santi w alèz? M konn tout kondisyon yo deja. M ap eseye adapte m avèk tout kondisyon yo deja. Men m pa, m poko rive. Men, ou oblije panse avè l cheri. Fò w oblije rive paske si LG bò kote m, LG renmen m anpil e m renmen LG anpil tou. E se si lè w t ap pale avè m nan, nou te ba w tout kondisyon yo. Ban m di w Daph, m panse avèk kondisyon yo. Men afòs ke m panse avè w anpil, m pa gen ase tan pou m panse avèk lòt bagay ke ou menm. Ou enkane nan lespri m. Wi cheri, m konprann sa, m konprann sa. Men, kondisyon nou yo nou p ap bliye yo, paske m santi relasyon an poko janm ka fin kòrèk. Oh, kòman w ye? M anfòm, e ou menm kòman w ye? M anfòm gras a Dye, sa fè kèk tan wi. Kèk tan wi. Pa di m ou kite lakay ou jis anba ou vin pale la, w ap tann yon moun? Bon, pa vrèman, m p ap tann yon moun non. Men m gen randevou avèk yon moun, so se pa la l ap vin kote m. Pandan m ap fè ti va e vyen, m te tou pwofite fè apèl la la. Ah, ebyen ok. M te byen fèt fè apèl la la, bon e pa m rankontre avè w. Wi, e sa m wè wi. Paske m te tèlman bezwen w. Ou te bezwen m? Men mwen. Yo jan. M ap tande w. Donk, ou raple w ke semèn avan yo ou te ede m alèd de yon pwoblèm ke m t ap di w kèlke zanmi m genyen. Wi, m sonje sa. Donk, m kapab di a mèvèy, nou rezoud sa. Oh, m kontan. Donk, se sou menm ide sa a ki fè ke m vin bezwen èd ou pou yon lòt pwoblèm ke m gen. Donk, m panse ke si w te ede m premye fwa sa pase konsa, donk m panse ke li ap mye pou w ta toujou ede m, sa w panse? M pa gen pwoblèm. Depi se ede, m pa gen pwoblèm ak sa. Bon, e pa. Bon, ou sonje zanmi m nan, wi? Kiyès? Sonje m t ap pale avè w, te gen yon zanmi m m t ap pale w de li epi l te vin parèt. Ah, ok. Ok, ok. Wi, mwen guess. Egzakteman. Se misye ki twouve l nan yon sitiyasyon vrèman konplike. So, se tout bagay sa yo ki te nan tèt mwen epi. Se tout sa yo ki t ap domine w la? Egzakteman. Men ki jan de sitiyasyon konsa menm? Bon, bon se jan misye, paske misye se yon nèg ki pa t ap viv lakay li egzakteman aprè yon bon bout tan, moun ki te konn ap ba l èd yo vin pa twò ede l ankò, misye vin oblije ap fè tout bagay pou kò l. Epi, bon, m kapab di w dènyèman m te wè misye nan yon fason ki pa t fè m byen. E sa k fè m te twouve m nan yon sitiyasyon konsa. Ah, bon, bon. Ay, tout sa w ki t ap domine w la. Men cheri, èske w konnen ke ou ka toujou di m tout sa w vle? Ou konnen w ka fè m konfyans, ever bagay la, ou konnen w ka di m li. Ou konnen m ap toujou la pou m tande w, pou m konseye w. Men, lè w gen yon jan de pwoblèm konsa, ou just kenbe l pou ou, ou konnen li pa bon. Baby. Fòk ou konnen m se mennaj ou, fòk ou ka pataje tout sa w gen avè m. Poukisa w pa eseye pran yon ti tan pou w fokalize w sou santiman m gen pou ou, sou relasyon ke nou antreprann, olye ke w rete fokis sou yon sèl bagay ki p ap vrèman itil nou anyen? Li p ap itil ou anyen, men mwen menm l ap itil mwen, paske mwen menm avèk LG nou gen yon kondisyon, but m pa ka desi de yo, ou oblije konprann mwen sa Gino, paske lè nou t ap pale, m panse ou te aksepte avèk tout bagay, malgre ou potko janm ka aksepte renmen avèk LG. Men apa sa sè e renmen avèk LG, renmen avèw. Bon. M pa wè sa m ka di. Men cheri, oblije panse avèk sa. Gade kòman nou sot pran yon ti plezi lòt. M te vrèman kontan sa. Men gade jan m ap rejwi pandansetan LG li menm l ap soufri. Ou pa konnen ou pa avèl la. Sa k di w, sa k di w l ap soufri? L ap soufri. Èske w rele l, èske w gen yon GPS sou li, yon kamera? Paske m konnen sa cheri, l ap soufri. Pa panse sou sa. Ok. Piske ou ensiste, m ap panse plis sou sa. Ok? Bon, nou fè twòp tan la wi. Ann kontinye chemen nou. Ok. Bon, anfèt, m wè chak lè m kwaze a misye, se yon pwoblèm nan plis ke ogmante. Bon, m panse nan moman la kounye a, li menm rive nan yon pozisyon, moun ap ba l pwoblèm pou kay. Bon, yo bay misye yon dèle la. Bon, kounye a m oblije di, si ke m ap bay tèt mwen pwoblèm pou misye konsa, so, si m pa preokipe m de afè pa m, m kapab menm pèdi w cheri. Ah, m panse w pa t wè sa, e paske dènye fwa nou te pale a, m pa t renmen fason ke ou te reyaji an ditou. Ou kapab padone m. Ou konprann? Sensèman, m mande w ekskiz pou sa, piske m pa t gen konpòtman sa, m pa t anvi aji avè l. Men cheri, ou konnen, pa gon bagay ke ou fè ke m p ap kapab, m p ap padone w, paske nòmalman, ou konnen m renmen w anpil. M renmen w tou cheri. So, konn m renmen w, so, tout tan m panse pou ou l ye. Pandan jou sa yo, m swete ou bliye sa pou ekskize m. Men se ou pou fè m bliye yo. Ou konn sa? Konnen ou te manke m anpil. Ou te manke m plis wi. Bon, sa n ap fè menm? Nou pral lakay la piske moman sa tou pou mwen jodi a. Wi cheri, pa gen pwoblèm non. N ap pase tan ansanm? Wi. Men n ap desann? Ya, ann al non. Ann al. So, m panse ke m gon pwoblèm ki vrèman, vrèman twòp pou mwen e ou se sèlman moun m panse ke ki ka ede m konparativman a jan w te fè l deja. Enben m pa gen pwoblèm. Mwen ouvè pou ou. Ok, ok. So, pa gen pwoblèm. Donk, m panse ke dè ke posib, m ap fè w fè fas a reyalite a. Ok, ok. Sa w panse? Se kilè l ap ye? Bon, m p ap ka ba w dat la kounya, men m panse ke Si w ban m nimewo telefòn ou l ap mye epi n ap kominike. Sa w panse? Ok. Men nimewo. Pa gen pwoblèm. Anrejistre. Dakò, mèsi. M kontan wi. Dakò, se pa. Donk, pa bliye non, m panse ke nan jou k ap vin la yo, m ap rele w. M espere ke ou mete w disponib, dakò? Enben ok. Enben dakò, m te kontan wè w. Mwen menm tou m te kontan wè w. Enben dakò? Dakò. N ap wè. Bye, dakò, n ap wè. Dakò. Piyay. M gen pou m fè jwèt la melanje nan men w. Pran pòz ke bon moun ou yo gentan fè antant pou rann mwen sèvis. Se sa. M ap jere w, ou mèt poze w. Oh! Madam. Yo, sa w ap fè konsa menn? Kijan w ye la menn? Move lavi. Oh, non Kenny monchè, oh, men sa k nan tèt misye la menn? Oh, sa k pase menn? Sa k pa, oh, dènyèman m wè w, se vre ke m konnen pa gen anyen, men nan nivo sa ou vin ye a la, bagay yo chanje menn, sa k pase? Ah. Sa k pase? Aprè mèt la la vin anba frè m. Misye tèlman pale avè m di mèt la. E pandan misye vini, se le moman m ta pral pran lari a. Yow, misye ban m dèle yon semèn. Malgre m pale avè l, m di ban m yon mwa. Misye imilye m tankou chyen baz. Men kot moun ki te nan kay la avè w la? Moun sa te gentan kite kay la deja? Yo gentan kite kay la, yo te vin, se mwen ki te vin ret nan kay la pou kont mwen. Bon, m t ap eseye rele yo, m pa jwenn yo. Bon, kounya la se nan lari m te la prèske di m ye kounya la. Ou konprann? Kòm e patnè m ou ye baz. Bon, ou konn kisa w ka fè mwen menn ou ta jere m yon ti kote m dòmi. Se chèche m ap chèche. Kèt. Bagay yo pa bon mwen menm. Monchè, trè sensèman, so sa rive sou mwen menm. E frè m ou ye, yo. Ou pa ka, ou pa imajine nan ki petren ou mete m, lefèt ke m ap tande, shit, sa ke w ap eksplike m yo menn, se yon moun ke m te konnen lontan. Ou te trè fouge, ou te kwè nan reyisit ou menn, ou al lekòl pou aprann. Pa gen Kenny ankò baz, pa gen Kenny ankò. Sa k vrè vi an menn, la vrè vi menn. But, monchè konsèy m ka ba ou menn, lavi an se konsa l ye. Toujou gen wo gen ba. Petèt jodi an se ka moman ba pa w la. Pran l avèk fòs, kouraj, travay. Pa pran bagay moun menn. Kontinye sou menm lit ou ye a, sou menm liy nan. M panse demen si Dye vle se ap moman wo pa w la. W ap rejwi lè sa, w ap rejwi avèk fyète. Lè sa se pa bagay ou pral fè ki pral wrong kote ke ou pap ka mache, ou pap alèz lè ke ou gen kòb men monchè m swete ou reyisi avèk tout pèsonalite w frè m. Cheri, tande, kèk jou la m konstate ke ou manke ban m tan menm jan ke nou te konn ye otrefwa, nou te konn pase plis tan ansanm, kounya nou pase mwens tan. Ou remake sa? Ah wi. 2 jou sèlman nou fè nou pa wè a. Ah ma chère. 2 jou sèlman? Li te mèt te on jou wi. Ok sis, m konprann ou. M panse sa pa pou pwodui ankò. Kounye a n ap wè pi souvan. Espérons. Paske sa pa fè m plezi ditou. Non, m di w m p ap fè sa. Imajine w nou pa konn fè yon jou. Alevwa pou 2 jou. Mezanmi. Ban m di w, pandan m chita la m santi m nan obligasyon pou m di w yon bagay. Di m li non. Se konsènan Djino. Sa k gen ankò? Èske ou santi ke Djino renmen w tout bon? Men wi sista, poukisa w di sa? Non, m oblije paske m pa fè l konfyans. M santi ke Djino s on blofè, ou konprann mwen? Depi oparavan ou konnen ke m pa t janm fè Djino konfyans. E jiska mentnan, m gen dout sou li. Men sista, sa k fè w di sa? M pa wè Djino ban m resanblans sa non, paske nou toujou ansanm e tout sa k ap pase li toujou di m. M pa wè l ban m aspè sa. Ah bon? Jèn gason Pòtoprens yo di wi. Ah menm si genyen ki pa bon men m panse se pa tout. Tande cheri, m konprann ke Ou di m Djino renmen w, sèt. Wi. Men, èske w panse ke Djino pa gen lòt fi? Se sèlman ou menm li genyen kòm mennaj? M tande w menn. Men, jan m ap viv la la a vre, èske w kwè vi m ap ka chanje tout bon vre? Menm lè m konnen gen yon Dye ki egziste, men, monchè, vi a pa bon pou mwen. Depi maten la nwit la, se yon ti may moulen k anndan vant mwen la a menm. Paske depi setè mèt la m kanpe la. Ou konnen lè w manje may moulen e gaz rete anndan vant ou, sa pa rete. Bon, m kanpe la, m ap tann bòs la, m poko janm ka wè l. M konprann. E sa ke w ap pase a, se pa li m ap pase. M pa konn reyalite pa w la. M konnen ou p ap janm panse ke demen ka chanje pou ou. Men sa ki enpòtan an, se kwè nan kapasite w, kwè nan sa w ka fè, epi l ap rive tou senpleman. E m kwè nan kapasite w, m kwè menm jan m vin jwenn ou la jodi an, ou pa gon zam nan men w, ou p ap vòlè, ou p ap pran bagay moun, se konsa tou m swete yon fwa m ap vini, m ap jwenn yon lòt jan. Monchè, m ap panse pou ou pou kay lan, m pa t konn si m t ap wè w la, yo, se pa si m t ap pase, epi m wè w, w ap wè jan m ye menn. Monchè, m swete menn yon pwochèn fwa m wè w, m ap pote yon bagay pou ou menn. Epi pou kay lan, monchè m ap wè sa m ka fè pou ou menn. Ok menn. M ki jan ba yo. Yo, m regrèt sa menn, m pa gen anyen non menn. Pa gen anyen sou la, pa jan w pate la menn. Avan bòs la vini m ta tcheke pi ba la, m ta bon bay. Menm si se yon chasè dlo m ta. M kapab di w sis, Djino pa gen lòt fi, paske depi lè nou ansanm nan, m pa wè l ban mwen resanblans sa, nou toujou ansanm e nou toujou pale, li pa moutre m sa. Woy, ou soti pou fè m ri. Ou konnen jèn gason Pòtoprens fasil pou serye. Bon, li moutre m sa kanmenm. Paske depi lè nou ansanm nan, m p ap ba w manti, se love sèlman k ap tonbe. Ah bon? Sa vle di, love sèlman k ap tonbe, sa ka koz ke Djino pa gen lòt fi. Egzakteman, but si moun nan ba w tout tan l, li oblije gen lòt fi, li p ap gen lòt fi, paske si l te gen lòt fi, li pa t ap alèz avè w, li pa t ap ba w tout tan l konsa. E ou ka wè sa tou. Ok. Antouka, ou wè mwen menm jan m di w la, m pa fè Djino konfyans ditou. Kòmsi m santi nan mwen menm gon bagay, ou konprann, m pa fè l kredi. So, m santi ke li pa dwat. Kòmsi aparans ke li ban nou an, li pa sa reyèlman. M pa konn si w konprann sa m vle di w la. Ou oblije gade moun sou aparans pou wè si l dwat? Kòman sa? Cheri tande, se pa gade m gade l sou aparans. Men, m santi w konprann jan m di w lan, ou konn ou pa konn. Wi sista, men ou pa oblije gade sou aparans, but Djino renmen m e ou wè l pwouve sa. Daphné tande cheri, ou pa konn rive sou yon moun, ou just rive sou li epi w santi kòmsi moun sa pa nan sans ou oubyen ou santi ou pa ka fè moun sa kredibilite jan w wè l. Paske w pa renmen l ki fè w di sa. M ba w vag. Antouka, ou gen pou w wè sa m ap di w la. Yon jou kanmenm w ap konprann mwen. Paske ou konnen nan zòn nan m ye. Ou touye m, ou touye m baz. Ou touye m. Paske m p ap jwenn menm yon dola menm, menm yon ti goud. Chè Kenny ban m ale tande paske si m ret la m ka kriye menn. So, se pa sa m, pa sa m te panse de ou. Frè m nan pa konsa l ta sipoze ye menn. Chè, mwen se pa paske w sal k ap fè m pè ba w akolad menn. Ben ok baz. Yo, just kwè nan kapasite nan rèv ou menn. M swete w ap reyalize yo menn. Ok. Ben ok. Toujou kenbe menm motivasyon an menn. Ale vre Djino pa ban mwen. Fouye pòch ou non baz si w pap jwenn yon bagay baz. Fouye pòch ou pou wè. Ou konnen m pa konsa baz. Si m te gen m t ap bay monchè. Yo, m ap jere bagay kay la pou ou menn. Silvouplè, Bondye ap beni w si w fè sa pou mwen. N ap pale plis frè, ok? Eben ok baz. Se ak mizè m nan lari nan mesye. Bòs la fè w vin kanpe la depi maten menn. Kanpe nan yon kafou, w ap gade agoch, w ap gade adwat, ou pa wè kot l ap soti menn. Ou kwè bòs la te ka vin fè m kanpe la tout bon vre mesye? Ah, mwen m pa ka ret kanpe la ankò non, paske m gen bwàs pou m fè. Monchè, ban m fè yon vire pi wo a, si toutfwa li ta vini. Antouka, lavi. Ou gen pou konprann tout sa ke m ap di w la. Men si sa se paske w pa renmen l ki fè w ap di tout sa. M panse si w te renmen l, ou pa t ap janm di sa. Donk, ou renmen l, se sa w t ap toujou di. Wi, m renmen l. Antouka, kote w te ye? M t ap rele w, m pa t ka jwenn ou. Kilè? Maten an. Maten an? M te soti ansanm avèk Djilo. Ou te soti ansanm avèk Djilo? Wi sista, nou t al pran ti plezi. Men m pa ka di anyen de plis non. Bon, poukisa w gade m konsa? Anyen. Sof ke sa m ap di w lan oubyen sa pou m di w yo, m gentan di w li deja. Ou mèt kwè m. M sur et certain Djino pa serye. Sa se ou k di l jiskaprezan. Ok, enben, kote n ap bay la? Sa k gen pou aswè a? Ah, poko gen anyen pou aswè a non, nou pral gad kisa n ka fè. Pa gen okenn plezi. Nou pa ka, depi nou rive nou pa ka pa chache yon bagay pou n fè. Dayè ou gentan fè 2 jou la m pa wè w, sa vle di aswè a fò n vibe. Se sa, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Antouka, gen yon ti pisin pi wo lakay la la, m panse aswè a nou ka al pran ti plezi. Ah bon, nou pral vibe paske rès tan sa pou mwen pou l ye. M konn sa. Kòman? Enben, ann ale non. Ann ale. Ale, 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 ale. Ban m yon chans non. Dat w ap fè ti non zòn nan m ap ba ou. Silteplè, ban m yon chans. Abòne avèk channel YouTube la pou w ka jwenn tout nouvo videyo nou yo.